Chay sot sou tèt, tonbe sou zepòl. Ayiti tankou yon ti bebe. Menm lougawou k ap manje l yo, se yo menm ankò ki pran pòz kè yo pi sansib. Menm lougawou k ap manje l yo, se yo menm ankò ki pran pòz y ap pwopoze tout kalite remèd. Se rezon sa ki fè, de jou an jou, maladi Ayiti a vin pi anpire. Paske se pwoblèm nan ankò ki toujou pran pòz li ka bay solisyon an. Kòman w ta vle pou se pa chak 6 mwa yo resi bay yon ti kouran, pandan direktè EDH la se pi gwo machann dèlko, jeneratris, pano solèy ak invètè? Kòman w ta vle pou pwodiksyon nasyonal nou pa t kokobe, pandan minis agrikilti a se pi gwo enpòtatè diri ameriken avèk ze dominiken? Kòman w ta vle pou yo pa t kraze mache Kwabosal, pandansetan se sèl yo ki gen aksè pou fè makèt? Kòman w ta vle pou edikasyon nou pa t paralize, pandan minis edikasyon an se pi gwo tchoul peyi kolonizatè nou? Y ap ri nou ak kè kontan. N al lekòl san manje. Lè nou vini, se chat k ap dòmi nan recho a. Epi nou sèvi avèk yon liv yo rele M ap li ak kè kontan. Yo antre liv ki te ka fè nou konn kiyès nou ye a. Yo antre liv ki te ka fè nou konn dwa nou an, ki se Jèm Ayiti. Gen pafwa m mande, èske minis edikasyon an konn li? Oubyen èske se espre l fè? Gen pafwa m mande, èske minis edikasyon an èske se ayisyen l ye? Nou pran nan konplo. Yon minis edikasyon k ap viv kay youn nan pi gwo ènmi nou. Yon minis edikasyon k ap viv kay peyi kolonizatè nou. Yon minis edikasyon k ap viv kay yon peyi nou te pran endepandans nou sou li. Nenpòt peyi a, lè l bezwen atake yon peyi, se nan edikasyon l, se nan kilti l li atake l. Pandan minis edikasyon nou, se pi gwo tchoul peyi kolonizatè nou. Kilè n ap moun? Kilè n ap gen bon sans nou? Kilè n ap revòlte? Kilè n ap mete l'homme qu'il faut à la place qu'il faut?